peyi a. M. M pèsiste, m siyen dèyè l. Ou bezwen pou manje? Nan 20 mwa fò Ayiti gen kouran 24 sou 24, se sa m di e se. Edh pap vann ni anwo, ni an detay. Kouran an se pa nan syèl li soti. Dayè si l, menm si l te sot nan syèl, se pitit Bondye nou ye. M di l e m pèsiste, m siyen dèyè l, nan 20 mwa fò Ayiti gen kouran 24 sou 24, se sa m di e se li m ap fè. Kouran an se pa. Bon, ann di, Jovenel pa konnen kòmsi pandansetan, anplwaye edh ka fè peyi a pa janm gen kouran pou lavi. Li ka pa konn sa. M pèsiste, m siyen dèyè l, nan 20 mwa fò Ayiti gen kouran 24 sou 24, se sa m di e se li m ap fè. Kouran an se pa nan. M konn sa aswè a. Èske si mwen menm m te ka met kouran 24 sou 24 nan peyi a? Je l'avais toujours dit et je vais le répéter que Jovenel Moïse est un assassin né. C'est un criminel né. E nou wè volè.